Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. E mwen la priye toujou, m ap mande Bondye, mwen vle, m ap mande Bondye ke Lespri Bondye vivan, Lespri lavi a, Lespri lavi ki p ap janm fini an, Lespri rezireksyon an, Lespri limyè a, vin sou lavi nou nan moman sa a. Espesyalman nou menm ke k ap soufri, nou menm k ap mache nan pèlen, kèlkeswa sitiyasyon w ap pase, nou menm k ap soufri nan moman sa a, Se pou Sentespri vin sou lavi nou. Li, se pou li vin sou lavi nou kounye a la. Paske mwen dakò, ou ap dakò, mwen dakò. E pawòl Bondye di ke nan yon kote ke de moun dakò sou kèk bagay, li ekri ke pawòl sa a se ekstraòdinè. Jezi te di ke se de moun oswa twa moun dakò sou respekte kèk kesyon, kèk bagay ki jis, li ekri ke Bondye ap akonpli. Se pou Sentespri vin sou lavi nou tout, nou tout, nou tout ki dakò, ki kwè avè m. Mwen vle ke nou tout resevwa lavi e ke nou tout vin pou resevwa l an kantite. Mezanmi, mwen t ap panse sou yon bagay, sou yon tèks biblik ki di kijan Bondye ap chwazi yon moun. Eskize m, lè m ap sorry, mwen p ap sorry pou, se pa paske mwen eseye, se pa paske mwen fas kare ou. Non, non, non. M ap sorry paske mwen gen kè kontan. Lè mwen fè lekti sou yon tèks ekstraòdinè, egziste kèk tèks biblik ki fè mwen gen kè kontan, ki fè mwen genyen yon kontantman nan nanm mwen. Mwen genyen yon kontantman. E se petèt sa m ap sonje konprann se sa. Bon, 1 Korentyen, chapit 1 epi vèsè 27, pawòl Bondye di konsa, Se konsa Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Konprann sa? Nan vèsè 26, pawòl Bondye di konsa, Koulye a, frè m yo, chonje ki kalite moun. Ki kote moun nou te ye lè Bondye te rele nou? Pa gen anpil nan nou ki gen bon konprann dapre sa lèzòm rele bon konprann. Pa gen anpil gran nèg, ni anpil moun gran fanmi. Paske tout moun ki gran nèg, yo ap konte ak tou sa yo ap genyen. Se petèt sa ki Bondye pa t rele anpil moun, anpil moun gran fanmi. Poukisa? Paske yo, si Bondye ta chwazi yo, yo ta konte ak konesans imen, yo ta konte ak ògèy yo, yo ta genyen, ak tout bagay materyèl yo ta genyen. Se petèt sa ki Bondye pa p rele anpil moun nan mitan yo tout. Men, pawòl Bondye di, se konsa, prete atansyon, pawòl Bondye di, se konsa Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt, pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Sa se yon bagay ekstraòdinè. Bondye te chwazi m. Bondye te chwazi m. San dout, mwen te yon gason ki yo te konsidere tankou moun sòt. Men Bondye te chwazi m. Bondye te rele m, Bondye te chwazi m. E Bondye, se pou Bondye resevwa tout glwa. Konprann? Se petèt sa mwen vle pataje nou. Tout sa ki Bondye te ban mwen. Lè sa a, Bondye ap rele moun ki lemonn ap konsidere yo kòm yon moun sòt, moun ki yo ap meprize. Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun ki fèb, pou l fè gran nèg yo wont. Tèks biblik ap di sou tout bagay sa yo, mezanmi. Mwen vle fè lekti ankò. Se konsa Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun ki fèb pou l fè gran nèg yo wont. Mezanmi, nou menm ki konsidere tèt ou fèb, nou menm ki konsidere tèt ou konsa, Bondye ap chwazi w. Poukisa? Pou ou fè gran nèg yo wont. Pou fè moun ki konsidere tèt yo fò wont. Petèt ou ap konsidere tèt ou lèd. Petèt ou konsidere tèt ou kòm yon moun ki pa gen bon aparans. Bondye chwazi w pou fè moun ki konsidere tèt yo ki gen bon bote, pou fè yo wont. Èske w ap kwè, mezanmi? Mwen kwè, mwen kwè. Paske se sa ki ekri nan Bib la. Li ekri, se konsa Bondye chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun sòt pou l fè moun ki gen bon konprann yo wont. Li chwazi moun lèzòm konsidere tankou moun ki fèb pou l fè gran nèg yo wont. Li chwazi moun lèzòm gade pou anyen, moun yo meprize pou ki pa menm egziste pou yo, pou li te ka kraze sa ki gen enpòtans pou moun k ap viv dapre lide ki nan lemonn. Poukisa Bondye ap fè tout bagay sa yo? Poukisa Bondye chwazi moun k ap mache kontrè nan sans fizik pou fè lòt kalite moun tonbe nan wont? Poukisa? Paske Bondye vle lòt moun wè l atravè chak moun ke lèzòm ap meprize. Paske poukisa Bondye, kijan Bondye ap resevwa glwa sou lavi yon moun ki deja genyen glwa lemonn lan? Konprann sa, sou lavi yon moun ki deja genyen glwa lemonn. Pa gen valè, pa vre? Se poutèt sa Bondye chwazi moun ke, pa egzanp, moun ki nan moman sa a vle komèt swisid, paske w ap mache nan moman traka, Bondye chwazi w, mezanmi. Bondye te chwazi w. An, li evidan. Ou bezwen koute l, ou bezwen aksepte l, ou bezwen dakò l, ou bezwen deside obeyi l. Ou bezwen di l, Bondye mwen, mwen aksepte ou ap chwazi m. Mwen aksepte ou aji anndan tèt mwen pou demontre pouvwa ou pou lòt moun. Lè sa a, mezanmi, ou bezwen fè konsa. Tèks biblik sa a ap vle di nou konsa, Bondye te chwazi moun ki tout lèzòm ap meprize yo pou fè wont moun ki konsidere tèt yo menm yon moun bon. Konprann Bondye te chwazi w, nou menm ki nan moman sa a ap panse komèt swisid. Poutèt move sitiyasyon w ap pase, w ap pase nan depresyon, ou gen kè sere, ou pa p dòmi, ou se yon moun ke, ou se yon kalite moun ki lè solèy ap kouche, ou ap koumanse mache nan dezespwa, ou ap panse, kijan m ap dòmi jodi a? E mezanmi, e ou deja konnen poukisa yon moun ap mache nan dezespwa konsa? Se paske nanm yo vle pran repo. Nanm yo vle gen trankilite. E sèlman somèy ap ba nou trankilite nan nanm nou. Konprann? Men moun ki k ap meprize tout sa ki Bondye ap di, yo ap soufri. Men Bondye ban nou, Bondye bay tout moun privilèj konsa, kit moun bon, kit moun mal. Bondye ap ban nou privilèj pou nou pran repo, pou nou gen bon somèy, pou nou pran repo sou nanm nou, pou nou gen soulajman, si nou deside kwè nan li. Men, anpil moun, lè solèy ap kouche, anpil moun deja mache nan dezespwa, l ap panse, Bondye mwen, kijan m ap fè pou mwen dòmi byen jodi a? E sa se, anpil moun ap gen jalouzi kont moun k ap dòmi byen. Mwen imajine, pa egzanp, lè ou ap kouche bò kote yon moun ki fè bri pandan yo ap dòmi, e an menm tan ou p ap dòmi byen. Mezanmi, Bondye te chwazi w. Nou menm ki gen lensomni, nou menm k ap mache ak kè sere, nou menm k ap mache nan laperèz, nou menm ki gen doute anndan tèt ou. Bondye te chwazi w, Bondye te chwazi w. Men ou bezwen aksepte l. Konprann, Bondye vle grandè l vin pou rete nan evidans, pou tout lòt moun vin pou konprann konsa, reyèlman, moun sa a te fèb, moun sa a, se te yon bagay enposib pou li chanje, men jodi a li te chanje. Wi, Bondye vle, mezanmi, yo obsève tout bagay sa yo sou lavi nou. E yo va poze yon keksyon, kijan ou te fè pou w chanje? E ou va di yo, Bondye te ban mwen gremesi l. Yo va di, wi, sa se yon bagay mèveye, Bondye se bon anpil menm. Konprann tout sa, e nou menm va fè lòt moun respekte non Bondye. Konprann tout sa, paske Bondye te chwazi w, men ou bezwen aksepte l. Paske moun Bondye ap chwazi, yo vin tounen pòtre Bondye, pafen, pafen Jezi Kris sou lemonn. Bondye vle, mezanmi, ke nou tout vin pou mache nan prezans li, nou menm lòt moun te meprize w, nou menm ki te mete kè ou sou la, pou lòt moun, nou menm ki te mete tout fòs ou pou fè lòt moun plezi, lòt moun te twonpe w. Konprann yon moun ki te fè ou menm tonbe nan ilizyon nan tan lontan. Yon moun ki te pwofite, ki te pase w nan betiz. Mezanmi, egziste anpil moun k ap mache konsa. E mwen vle di nou sou tout bagay sa yo, egziste anpil moun ki gen entèlijans imen an. Moun ki te gradye nan kolèj, moun ki gen anpil, anpil etid, moun ki gen kondisyon materyèlman, menm si sa yo te tonbe viktim atravè emosyon nan entènèt, nan ilizyon. Konprann, paske nan sans espirityèl, li pa itil anyen ou genyen entèlijans imen, ou te gradye. Nan sans espirityèl, ou bezwen itilize konfyans ou nan Bondye. Mwen t ap dyaloge ak yon moun ki te di m, Evèk Macedo, egziste anpil madanm, anpil madanm ki te tonbe ak ilizyon nan sans amourèz nan entènèt, paske egziste anpil gason mechan ki dyaloge ak madanm ki selibatè nan entènèt, e paske li gen pwoblèm lensomni, li p ap dòmi lannwit nan douvanjou, li gen pwoblèm sou lavi yo amourèz, e anpil gason mechan ap fè yo tonbe nan ilizyon, e fè yo tonbe nan wont. Anpil fanm ap gaspiye kòb, yo ap envèsti lajan poutèt fantazi epi ilizyon ki gason mechan ap fè yo tonbe nan wont. Poukisa yo ap fè konsa, madanm sa a? Paske yo ap chache yon moun pou ranpli yo, sa se reyalite. Bondye, mezanmi, atravè Sentespri, konprann ou, menm ke ou te tonbe nan wont konsa, mezanmi. Men ou pa bezwen anyen, ou pa bezwen anyen, ni moun, ni okenn bagay materyèl, ou pa bezwen tonbe nan depandans pèsonn. Bondye vle rete anndan tèt ou atravè Sentespri. E nou menm k ap soufri nan moman sa a, san dout, Bondye te chwazi w. Pa egzanp, poukisa ou deja reyalize sou sa, ou ap koute m, se paske Sentespri te touche w. Se pa an ven ou ap koute m, paske se Bondye k ap itilize m pou pataje bon nouvèl avè w. Bondye, mezanmi, atravè Sentespri te touche w, te reveye w nan sans espirityèl pou ou koute pawòl l ap itilize m pou mwen pataje w. Se pawòl m ap pwononse, se pou Bondye, se pa pawòl, se pa lide m. Sa se yon sajès Bondye m ap anonse nou. Lè sa a, Bondye, Sentespri, konnen sitiyasyon w ap pase. Li konnen. Li konnen tout doulè w ap santi. Bondye konnen tout soufrans w ap pase, paske Bondye soufri tou. Men se pa tankou yon soufrans nou, men Bondye soufri nan kesyon konsa. Bondye pa renmen lè li wè ou soufri. Konprann sa. Bondye vle, lè m ap di, lè pawòl Bondye di ke Bondye soufri nan sans konsa. Bondye pa renmen ou ap soufri, mezanmi. E si ou konnen, e poukisa Bondye ap soufri konsa? Paske Bondye renmen ou. E tout moun ki renmen ap soufri nan sans konsa. Pa vre? Tout moun ki renmen ap soufri nan sans konsa. Moun ki pa renmen, moun ki pa renmen ap inyore soufrans lòt moun. Men nan sans konsa, Bondye soufri tou. Pa egzanp, tout moun ki papa, moun ki manman, konnen tou sa m ap vle di. Pa egzanp, nou menm ki gen yon timoun ki te tonbe nan dwòg, nou menm ki gen yon timoun k ap mache mal, ou vle ede l, w ap di yo, men yo p ap koute w. Lè sa w ap panse, Bondye mwen, kisa mwen bezwen fè? Mwen gen kondisyon, mwen gen kòb, mwen gen anpil kondisyon materyèl, men mwen pa kab fè anyen. Poukisa? Paske yo p ap vle koute m. Yo ap di m non. Yo ap mache pi lwen m. Li pito chwazi mache nan lari, tankou mwen di an, pase pwofite tout kondisyon materyèl mwen genyen. Lè sa a, ou pa ka fè anyen pou yo. Nan menm jan, se Bondye. Bondye soufri nan sans konsa, lè yo deja mouri sou kwa sou bwa kale pou tout lemonn, e menm si sa yo ap vire do yo pou Bondye. Bondye te di, vini jwenn mwen, e mwen ba nou soulajman. Bondye di, mwen avè w, men ou pa avè m. Lè sa a, mwen pa ka transfòme lavi w. Konprann, mezanmi, se posib de moun ki pa dakò youn ak lòt gen kominyon youn ak lòt? Non, li pa, se pa posib. Bondye dakò, men ou p ap koute l. Mezanmi, nan non de Jezi, reflechi sou tout bagay sa yo, konprann, konprann, reflechi sou tout bagay sa yo. Bondye ap lonje men l pou ou nan moman sa a. Nan menm jan li te lonje men l pou mwen nan tan lontan. Ou ap wè anpil temwayaj n ap mete nan rezo sosyal nou. Moun ki t ap tonbe nan wont, moun ki te mache nan traka nan tan lontan. Men jodi a, Bondye te chanje lavi yo. Jodi a, yo genyen yon listwa lavi vrèman. Lè sa a, sèlman konprann vwa Bondye, koute vwa Bondye. Bondye te chwazi w. Bondye te chwazi w. Men Bondye sèlman ka chanje lavi w. Bondye sèlman kapab transfòme lavi w nèt. Depi moman ou ap delivre tèt ou pou li, si ou pa vle ba li lavi ou, kijan Bondye va chanje ou? Kijan? Mezanmi, se tout bagay sa yo ou vle. Ou vle gen yon fanmi, ou vle gen kontantman sou lavi ou amourèz, ou vle gen yon fanmi nan kontantman, ou vle gen yon kay, ou vle genyen kè kontan anndan kay ou. Wi oubyen non? Tout moun vle resevwa benediksyon konsa. E Bondye te pwomèt tout bagay sa yo, lavi epi lavi an kantite. Se menm bagay ke tout paran vle tout timoun yo vin pou resevwa. Men pou tout bagay sa yo rive, ou bezwen obeyi pawòl Bondye, ou bezwen aliye ak Bondye, ou bezwen marye ak Bondye. Si ou deside aksepte prezans Bondye, nan moman sa a, Sentespri ap aji nan tèt ou. Sentespri ap kòmanse chanje lavi ou. E Bondye p ap chanje lavi ou, deyò lavi ou trè vit. Men anndan tèt ou, Bondye chanje alè. Nan moman sa a, si ou kwè, si ou kwè, si ou deside aksepte l, si ou deside kenbe opòtinite konsa, ha, mezanmi, Paske se nou ki bezwen Bondye, se pa Bondye ki bezwen nou. Konprann sa? Si w ap di Bondye konsa, wi Bondye, mwen aksepte w, kenbe lavi m nan men w. Kenbe lavi m nan men w. Ah, mezanmi, si w ap di Bondye konsa, w ap wè Sentespri ap posede nou. L ap chanje tèt ou. Premyèman, Sentespri va chanje tèt ou, panse w, lide w. L ap chanje w. E depi Bondye chanje tèt ou, otomatikman, tout rès lavi w ap chanje ti pa ti pa. Depi moman Sentespri ap libète nou. Paske sèlman ou ka delivre kè ou pou Bondye. Sèlman ou ka deside konsa. Si ou menm deside konsa, Bondye ap chanje w nan moman sa. Èske w kwè? Èske w vle? M ap di nou, m ap di pou tout moun ke tout moun ki wè tèt yo kòm yon fatra, e nou menm ki lòt moun, ki lèzòm ap pase w nan betiz, ap faskare w, nou menm ki lèzòm ap konsidere w yon moun sòt. Mezanmi, pa konte ak moun k ap meprize w, men konte ak Jezi ki te di, vini jouk mwen, e mwen soulaje nou. Si w kwè, si w vle, nan moman sa a, mwen va, mwen lapriyè pou ou. An nou lapriyè nan moman sa a, e mwen kwè ke Sentespri ap desann sou lavi nou pou chanje tout sitiyasyon w ap pase. Dakò? An nou pale, an nou lapriyè depi moman sa a. Eskize m, m ap bwè yon ti gout dlo. Wi. An nou fè konsa. Kenbe, kenbe selilè w, kenbe selilè w la nan moman sa a. Mete l, mete l nan fon ou, silvouplè. Mete l nan fon ou, epi fèmen je w. Senpleman, senpleman koute lapriyè m. Epi resevwa tou sa ki Bondye te pwomèt. Li te di, Vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki anba chaj, tout moun ke lemonn ap konsidere yo moun sòt, yo ap konsidere yo moun fèb, yo ap konsidere yo moun meprezab. Nou menm ki pa gen kontantman sou lavi nou amourèz. Fè sa, mete selilè w nan fon ou epi fèmen je ou. Mete nan fon ou nan moman sa a, silvouplè. An nou pale ak Bondye. Mwen lapriyè. Mwen pale ak Bondye. Mwen pale ak Bondye papa m an favè w. Nan moman sa a, nan non de Jezi. An nou lapriyè. Bondye papa m. Mwen fè lwanj pou ou, mwen di w mèsi, paske nan non de Jezi, nou ka, nou gen privilèj pou ale jiska prezans ou nan tout moman, nenpòt sikonstans n ap pase. Men, li evidan, Bondye mwen, toujou n ap mache mal, nou prale devan prezans ou. Bondye mwen, majorite moun sèlman ale nan dantis lè yo gen yon pwoblèm nan dan yo. Men nan moman sa a, mwen prezante tèt mwen devan prezans ou paske anpil moun k ap koute m nan moman sa a, yo ap santi yo menm kòm yon fatra, yo ap mache fèb. Moun k ap koute m, Bondye mwen, te tonbe malad, yon maladi nan nanm yo, kit yon maladi nan kò yo, kèlkeswa sitiyasyon yo ap pase, Bondye papa m. Bondye mwen, mwen itilize lafwa m nan ou, selon tou sa ke ou te di, Bondye mwen, nan pawòl ou. Mwen p ap santi anyen, mwen p ap santi prezans ou, e mwen pa bezwen santi prezans ou, paske mwen kwè, se kwayans, se pa santiman. Bondye mwen, mwen p ap wè ou. Men m pap touche w fizikman. Sa vle di ke Bondye mwen, lafwa m pa nan santiman kè mwen. Sitou sa ki mwen santi, oswa sitou sa ki mwen pap santi. Non, men mwen fikse lafwa m, Bondye mwen, sitou sa ki ou te di. E mwen deside mete konfyans mwen sou tou sa ki ekri nan Bib la, Bondye mwen. Ou te di, vini jouk mwen. E mwen kwè, Bondye mwen, lè ou te di konsa, w ap di pou tout moun, moun katolik, moun evanjelik, moun mizilman, moun jwif, kèlkeswa relijyon yo ap genyen, oswa moun ki ate menm, men nan moman sa a, yo ap fè imilite devan prezans ou, Bondye mwen. Lè sa a, m ap mande w, Bondye mwen, tout moun k ap koute m, moun ayisyen, moun brezilyen, tout moun k ap koute m nan moman sa a, libète yo, Sentespri. Libète yo, literèlman, ke yo tout vin pou resevwa lavi, epi lavi ki p ap janm fini an. Bondye mwen, mwen detèmine lapè sou yo tout. Nan non de Jezi. Lespri lapè a vin pou posede tèt nou, epi vin pou chase tout lapèrèz, tout kè sere, tout enkyetid, pou fè Bondye mwen yo resevwa kè kontan. Se pou lapè ou te ban mwen nan tan lontan, ou vin pou ba yo tou. Nan moman sa a, Bondye mwen. E epi tou, ke tout lajwa ou, lajwa ou te ban mwen nan tan lontan, ou ap ba yo tou. M ap mande nou nan Sen, m ap mande ou, Sentespri, nan menm jan ou te posede tèt mwen nan tan lontan, epi tou deja batize nan Sentespri, anpil moun ki te rive nan Legliz Inivèsal, nan menm jan, Bondye mwen, ou posede chak moun k ap koute m nan moman sa a, sitèlman ke tout lòt moun ap konprann ki ou se Bondye Toupisan, e ke tou sa ki ekri nan Bib la, tou sa ke nou te medite jodi a, se vre. Paske li ekri, Bondye mwen, ke ou te chwazi moun ke lèzòm ap konsidere kòm yon bagay sòt. Oh, Bondye mwen, vin la, epi fè yon bèl chanjman rive sou lavi yo, nan douvanjou sa a, sou lavi chak moun k ap gade m nan emisyon sa a, tout moun k ap patisipe nan emisyon sa a, nan non de Jezi, epi poutèt glwa Jezi, m ap mande nou la, mwen di nou mèsi, mwen di yo mèsi. Amèn. Gras a Dye. Amèn. Mezanmi, tout zanmi m yo, mwen kwè. Èske w kwè avè m? Si w kwè, nou dakò nan kwayans konsa. E Bondye ap konfime. E lòt bagay, prete atansyon. Mwen vle pale tou prè. Tou prè w. Lè n ap resevwa kè kontan, devine sa k pase. Answit, n ap genyen lajwa. Lajwa ki ap soti nan lapè. Resevwa lajwa. Mwen konnen ke w ap kontinye ak pwoblèm deyò lavi w. Men, bagay pi konsekan, se anndan tèt ou. Anndan tèt ou, ou ap resevwa kè kontan pou ou vin pou fè fas a tout pwoblèm, epi tou ou vin pou genyen laviktwa. Sentespri ap ban nou sajès, dakò? Se pou Bondye beni nou tout. E pa bliye, jodi a, jedi, pita, 8 è aswè nan Tanp Salomon, oswa nan kèk lòt legliz inivèsal, ou gen opòtinite pou w patisipe sou sèvis Thérapie de l'amour pou rezoud tout pwoblèm santimantal. Vin pou aprann renmen. Vin pou aprann renmen. Pou nou vin tou pou resevwa renmen lòt moun. Ou bezwen aprann bay renmen pou resevwa renmen. Thérapie de l'amour, 8 è aswè. Se pou Bondye beni nou tout jiska demen nan non de Jezi.